Alalay, la, bon, se jou k ap avanse, se jou k ap avanse, bon, fòk m ta achte. E de chantè pale. M ta achte yon soutyen ba li. Men bagay la. Yon soutyen m ta achte ba li. Yon jipon t ap pi bon. Yon jipon t ap pi bon. Yon jipon t ap pi bon. Paske jipon an non. E chokola pito. Si m ta achte yon chokola, men ki mak chokola k t ap pi gou la pito? Yon chokola modèn pou m ta achte wi. M ap fè ti nonm nan fè yon rechèch pou mwen. Enhen, e sa k ap pi bon wi. M ap fè l fè yon. E Dapan! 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 E bagay sa m pa ka dakò avèk li a ou menm. Koulye la kisa w t ap fè anlidan la? Mwen, fòk se 3 èl pou m ba ou pou avan w vin kote m nan. E bagay mwen t ap chache m ka lekòl la. Lekòl la ouvri. Enben, ou pran telefòn nan mwen anndan malèt la. Ou konn nan kisa l ye deja, m pa bezwen al pale. Kote vini mwen m fè yon rechèch la. Epi tou fè vit wi. M pa wè l non. Ki ban m di w pran l? Ou di m pran telefòn nan pou ou nan malèt la. Enben bon, enben bon, ou pa wè l, ou di w pa wè li. Ou t ap jwe ladan l. Ou jwenn jwe l t ap jwe ladan l wi. An m wè, m wè. M wè sou li, m wè li. Ou konnen l plat. E talè a m te sot fè yon apèl ladan l. Kiyès moun m rele pou ou? Ou rele parenn mwen? Ey, gon bagay ap voye mwen wi. Li gon bagay. Mwen pa nan afè bagay parenn avèk ou la. Se Google. Rele Google pou mwen. Ou wè achte bagay mwen? Wi, m pral achte bagay pou ou wi. M di w rele Google pou afè mwen, ou ap di m konsa pou m al achte bagay pou ou. Pa konprann. Enben w ap savwa. Wi alo. Alo. Wi se komedyen Dapong wi. Koman ou ye komedyen Dapong, koman ton deregle ye? Nou pa pli mal non, li pa pli mal non. Ok mwen se yon anplwaye Google, koman mwen ka ede ou silvouplè? E tout deregle wi, li di m konsa, li di m pou m rele w pou li, li bezwen pale avè w. Ok pase m li non. Wi. Men bagay la. M tande w ap pale kwè moun k ap manje. Pase m. Pardon, mwen pa tande sa ou vle di a. Alo? Alo ton deregle zanmi m koman ou ye? Koman aktivite yo ye? Anben nou pa pli mal nou la on pyo andan n ap ligite aktivite pa w yo kouman yo ye atò? Bò kote pa nou tout bagay trè byen gras a Dye, silvouplè koman nou ka ede ou? Monchè, se konsènan de afè Sen Valanten an, Sen Valanten an la ki pral rive la, e mwen di konsa, e mwen oblije rele nou de fason pou nou te ka dirije mwen, ban m yon ti èd ki pi gwo mak chokola m te ka achte bay fi a, malgre nou te gen yon ti pwoblèm wi, nou te nan yon ti kont, men m wè si m ta ba l yon kado e ke li te ka pi bon, yon chokola. Oh tèt chaje, Se ki pwoblèm ou gen avèk li menm? Se pa twò gwo pwoblèm, se pa twò gwo pwoblèm non. Se ou konnen, se fi. Li renmen pale, n ap plede pale banal bò kote mwen. M pase l de pataswèl, ou konprann? 3 pen, 3 pen ap bon m ak chokola pa m nan wi. Silans, silans! Désolé yo pa òdone nou pou reponn jan de kesyon sa yo, alò nou ka konseye ou, olye de chèche gwo mak chokola, pito ou itilize jou Sen Valanten sa, pou amelyore kondisyon de vi nou, pa bliye madam yo pa timoun ou sispann leve zago loray ou a sou yo.